Sak pase tout abòne m yo, kòman nou ye? Nou tounen bak lakay nou pou yon lòt videyo. Ebyen, jan n kapab wè tit videyo a, nou deja wè de kiyès e de kisa ke mwen pral pale nan ti tèt videyo sa. Avan menm m al fè nou viv kisa ki gen nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne, ou menm ki toujou pataje, ki toujou like, ki toujou envite yon fanmi, yon zanmi, yon matlòt vin abòne, yon gran mèsi. E si toutfwa ke ou menm ou ta tonbe sou chanèl sa pou yon premye fwa, konnen ke ou tonbe ebyen kisa wap tann, mwen envite w tanpri pa ale san ke ou pa abòne, aktive ti klòch notifikasyon an se li menm ki pral fè w konnen chak fwa poste yon nouvo videyo. Si w potko banm like yo, tanpri fè sa san pèdi tan, nap antre dirèkteman nan videyo a. Pou ples kote n te ye isit la. Epi nou vin zanmi, nou vin byen. Byeneme tande, m fè plis ke 1 an, 3 fwa pa mwa, ap kondi machin sòti Orlando al Clermont ap dirije preche pou David. M pa janm mande l yon gout gaz. M konsyan vrèman vre, m konprann, lè sa m te fèk kòmanse ministè predikasyon mwen, m te konn dirije deja, men m te fèk kòmanse ministè predikasyon mwen, so misye te ban m aksè pou m manifeste ministè predikasyon mwen, m te apresye sa. M pa janm mande David yon goud pou m al preche, dirije pou li, eksetera. Jamè. Pa janm bezwen sa nan men l, paske m t ap travay. Epi, yon jou m te gen m vin dirije pou li oubyen m preche, epi m al travay, epi timoun yo al lekòl, e sa Sè Woz pa la, Sè Woz pati, Sè Woz pati l ale, epi, Fò m di w sa tou, kòm m ap vin sou dosye sa avè w, e de 2014 a 2016, 2017, mwen kontwole Sè Woz pati, sove kite kay la pandan 7 fwa. M ap vin sou dosye sa avè w talè konsa. Men kite m fin ba w istwa David la. E mesye byeneme k ap koute mwen, epi lè m rive, m rive yon ti jan an reta, paske m te rete, lè m sot travay, epi m ap rele pou ke m kapab aranje pou m peye limyè a, epi m find out ke m kwè fò m peye 250 dola konsa pou m peye limyè a. Epi finalman, m fè yon aranjman, epi m di yo, m ap peye limyè a nan vandredi, m ap touche, m ap peye limyè a nan vandredi. Paske lè sa e sèl mwen ki t ak timoun yo, timoun yo nan kay la, paske sè Rose te gentan pati. Men, se byeneme k ap koute mwen. Epi, m gentan aranje m, m chèche balèn, m di bon, m pral Clermont m ap vini, li pral fè yon lè, epi limen balèn m ap vini. Epi m ale, m al fè sa m te gen m fè a. Lè m rive, m rive yon ti jan an reta, epi David di, o sa k pase m rive an reta konsa? Mwen di l konsa ke, m te gen kèk, limyè m koupe, m t ap aranje pou m peye, pou m bagay. Epi l di m, o, konbyen limyè a? M di, m kwè l nan 250. M di, 250 dola konsa. M di, pa bezwen paske m ap touche vandredi si Dye vle, m ap peye l. Misye di m, non monchè, non monchè, I mean, mwen 160 dola m genyen, met sou li peye limyè a. M di, a, pa bezwen enkyete w. Li di, m ap pran. Epi finalman m pran l nan men l, m fè kont, epi m peye limyè a. Misye di, nou pa kite timoun yo konsa nan limyè a. Se sa ke m di w, David konn istwa mwen ak sè Rose trè byen. Gen de bagay ke mwen ap montre David. De prèv, tèks, etc. Era. Mwen ap chita David, ou konprann? M ap montre misye tout bagay sa yo. M ap montre David tout koze sa yo. Kounye a, se David ki kanpe pou ap denigre m, fè m konnen ke m son vye bagay. E tandiske lè m t ap montre misye l yo, lè sa l te konn di m pran kouraj, pa dekouraje monchè, pran kenbe fèm. Ou konprann? Enben, Kounye a, misye di m, men 160 dola sa a, met sou li peye limyè a. Oke, m fè sa. Epi, nou kontinye, zanmi an kontinye, zanmi an kontinye, m kontinye ap monte desann, epi pral dirije, pral preche pou li Clermont, Florida. David vin rankontre Yanick nan yon konsè k ap fèt Orlando. Epi yon kote a, li envite Yanick nan legliz li, epi li pwograme yon konsè avèk Yanick, avèk yon seri lòt atis ankò. Ebyen, mwen menm m pa t gen chans pou m te al nan konsè a, m te gen lòt pwogram pa m ke m t ap fè byen lwen. Ebyen, konsè a fèt, Yanick vin nan konsè a. Tande wi! Yanick vin nan konsè, eksetera, epi konsè fèt. Aprè konsè, David al mete Yanick nan otèl. M ap pale w aprè, madanm nan ki di m sa, madan David. David ap mete Yanick nan otèl. Epi, e t ap mete Yanick nan otèl, kounye a la, David tou dòmi ak Yanick nan otèl la. Epi, aprè sa, David la al travay. Nan demen si Dye ve, David al lakay li, depi l parèt, epi madanm nan pran l anlè, ou konnen, se fanm. Li pran misye anlè. Epi diskisyon pale anpil mete pye, misye pran rad li, kounye a gen madanm, gen lòt madanm. Li pran rad li, l al abite legliz la. Kounye a nan apremidi m sot travay, madanm nan rele m. Li di m pastè Jòj, m di wi. Li di m bezwen pale avè w, m bezwen w wi, m di sa k genyen. Li di pwoblèm. M di sa k genyen. Li di m David kite kay la. M di o, sa k pase? Li di m konsa ke Yè swa, e David fè, e te gen konsè legliz la, David al mennen Yanick nan otèl, David tou dòmi avèk Yanick nan otèl la. Madanm nan k di m sa. Èske w konprann sa m di w la? Epi se konsa, sa rive, epi m di, o, m di, enben, èske w dakò pou m rele David? Epi li di m wi. Epi kounye a la m rele David. M di David, e kòman w ye bagay sa yo? Li di mwen, m di bon, madanm ou fèk rele m la, men sa l di m ke w fè. Èske se vre? Kòman sa ye? Li di m non bagay, fi a pale anpil nan tèt mwen, e pa vre bagay. M di antouka tande pou wè, tande, tande. M di, o depi o depi de tout sa k pase, tounen lakay ou. Al jwenn madanm ou. Paske fi a ede w anpil man. Ou konprann? Fi a ede w anpil tounen lakay ou al jwenn madanm ou. Ou konprann? Pa kite madanm ou pou nenpòt fi. M di dabò, ban m di w bagay. Yanick, m tande anpil bagay de li. Pou sa m tande, manzè se yon bèt volay. Sa w tande? Pa kite madanm ou pou Yanick al jwenn madanm ou. Tounen lakay ou. Epi se yon bagay ki fini. Epi a misye genlè rele Yanick, li di l sa avèk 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 anpil lòt bagay toujou. Depi la byeneme, moun yo rayi m. Oh moun yo pa vle wè m. M di Yanick rele m nan telefòn, sa l di m, vye betiz sal li di m. M pa menm bezwen repete betiz sa yo pou nou. Tèlman Yanick vekse m, li joure m sal. Epi menm kote a byeneme, David di konsa ke ban m 160 dola ke m te remèt, m te ba ou a. Tande? E m te prete w la. Alò, li pa di ba m, li di m te prete w la. Sa di kounya paske m ap egzòte l la, epi l di ban m 60, ban m 160 dola m te prete w la. Epi menm kote a m di pa gen pwoblèm. Enben ban m nimewo kanè w epi m depoze l pou li menm kote a. Ou konprann? Men se konsa bagay yo ye. Men depi lè a, moun yo pa vle wè m. Poukisa? Paske m ap egzòte moun yo. Enben, men moun ke w ap swiv yo. Men moun ou wè, wè k ap fè bòz sou do m, k ap denigre m, k ap fè m konnen ke m pa anyen. David, ban m di w yon bagay. Pou sa mwen menm mwen fè pou sè Rose, pou kote m sot ak sè Rose, m pa kwè ou ko, ou poko janm ap fè sa pou Yanick. M ap di sa ankò, m ap redi sa ankò, ou ka gen kòb pase m, paske ou gen pi bon djòb pase m. Men kanta pou Bondye, ou pa gen Bondye anndan w pase m. Èske w konprann sa m di w la? So, ou pa gen Bondye anndan w pase m. Tande frè m. So, pa nonmen non m nan bagay ou. Si m te ou mwen menm, m pa t ap fè l konsa. M pa gen pwoblèm non. M t ap pran, m t ap pran Yanick pou madanm mwen, men jan kòmsi ke w ap kale kò avèk Yanick la, m pa t ap fè sa. M t ap, m t ap rete an silans. Men, je nou chèch konsa. Èske w konprann sa m di w la? Ni Yanick lan tou, Yanick kite mari l Boston. Se menm bagay la tou wi. Mari Yanick rankontre avè l Ayiti, antre avèk li isit, epi ba l, ba l tout bagay, epi premye tifi ke yo genyen an, se pa pou David li ye, se pou, se pou mari, mari Boston an li ye. E pou nèg Boston an li ye. Sa vle di ke David, David kite madanm ki te antre l la, sot Ayiti, l ak Yanick, Yanick kite mari ki te antre l la sot Ayiti, l avèk David, avèk, se de menm bagay yo ye, de asasen, de zenglendou. Sa vle di ke si gen moun ki use moun, ki asasen, ki zenglendou, se, se, se David. Èske w konprann sa m di w la? Paske David se yon user li ye, ou pa ka fin use madanm nan, ou fè l antre, ou fè l antre w isit, kounye a la epi pou fè konnen ke epi li pase si li pase lòt bò, epi ke ki moun w ap vin kouche sou dosye yo mwen menm. Èske w konnen m? Ou pa konn istwa m David. Enben, pou yon ti tan, m pral esplike w kòman ke mwen ak Sòl te rankontre depi nan kòmansman, pou m ba w kisa ke m fè, ki wout ke m fè avèk Sè Woz, pou m montre w ke ou menm ou poko prèt ka fè sa ke m fè pou Sè Woz, pou madanm ou w ap pale a. Èske w konprann sa m di w la? Alò, m te bezwen pran yon ti tan sou sa pou m pale avè w. Èske w konprann sa m di w la? So, byeneme k ap koute mwen, Pou plis kote n te ye isit la. Epi nou vin zanmi, nou vin byen. Byeneme tande, m fè plis ke 1 an, 3 fwa pa mwa, ap kondi machin sòti Orlando al Klèmont ap dirije preche pou David. M pa janm mande l yon gout gaz. M konsyan, vrèman vre, m konprann, lè sa m te fèk kòmanse ministè predikasyon mwen, m te konn dirije deja, men m te fèk kòmanse ministè predikasyon mwen, so, misye te ban m aksè pou m manifeste ministè predikasyon mwen. M te apresye sa. M pa janm mande David yon goud pou m al preche, dirije pou li, eksetera. Jamè. Pa janm bezwen sa nan men l, paske m t ap travay. Epi, yon jou m te gen m vin dirije pou li oubyen m preche, epi m al travay, epi timoun yo al lekòl, lè sa Sè Woz pa la, Sè Woz pati, Sè Woz pati l ale, epi, fò m di w sa tou, kòm m ap vin sou dosye sa avè w, e de 2014 a 2016, 2017, mwen kontwole Sè Woz pati, sove kite kay la pandan 7 fwa. M ap vin sou dosye sa avè w talè konsa. Men kite m fin ba w istwa David la. E mesye byeneme k ap koute mwen, epi lè m rive, m rive yon ti jan anreta, paske m te rete, lè m sot travay, epi m ap rele pou ke m kapab aranje pou m peye limyè a, epi m find out ke m kwè fò m peye 250 dola konsa pou m peye limyè a. Epi finalman, m fè aranjman, epi m di yo, m ap peye limyè a nan vandredi, m ap touche, m ap peye limyè a nan vandredi. Paske lè sa e sèl mwen ki t ak timoun yo, timoun yo nan kay la, paske sè Rose te gentan pati. Men, se byeneme k ap koute mwen. Epi, m gentan aranje m, m chèche balèn, m di bon, m pral Clermont m ap vini, li pral fè yon lè, epi limen balèn m ap vini. Epi m ale, m al fè sa m te gen m fè a. Lè m rive, m rive yon ti jan anreta, epi David di, o sa k pase m rive anreta konsa? Mwen di l konsa ke, m te gen kèk, limyè m koupe, m t ap aranje pou m peye, pou m bagay. Epi l di m, o, konbyen limyè a? M di, m kwè l nan 200 konbyen 50. M di, 250 dola konsa. M di, pa bezwen paske m ap touche vandredi si Dye vle, m ap peye l. Misye di m, non monchè, non monchè, I mean, mwen 160 dola m genyen, met sou li peye limyè a. M di, a, pa byen enkyete w. Li di, m ap pran. Epi finalman m pran l nan men l, m fè kont.